M pa kwè ke se ekskize ke n ap ekskize nou. E nou p ap eskize nou non. Paske m kwè nou gen yon responsabilite anvè fanatik yo. Kote ke nou konnen e djaz sa, djaz yo rele Sweet Micky a, se pa tankou m ta di w se Alan Cavé k la k ap rele, se pa pou dat, se pa pou dat, se pa pou dat. Yon kaka konsa. Djaz sa se yon djaz gwo zo. Se yon djaz gwo zo. Kounye a n pral foure zozo a nan mouda Robert Mathurin. Yeah. Fò m di nou ke Robert avèk mwen nou mete ansanm, ki vle di ke djaz la ap repete. Nou te estime ke n poko pare pou n pa t bay fanatik yo desepsyon aswè a. Donk n ap prepare djaz la. Demen nou cancel tou. Premye fwa ke n ap frape se wikenn pwochen nan festival kreyòl la Dominik. Malerezman se pa Ayiti. Men m vle kwè ke plis nou mi, plis n ap vini, plis n ap pot bon bagay. Alò m p ap rete twòp avè nou, paske m konnen Gracia gon jan lè l pran mikwo a, l on jan vle fè bagay, bagay Micky yo. Men anvan m ale, m bezwen ban nou sèl koze. Se yon pwoblèm mwen gen avèk yon fanm, paske fanm nan di m konsa depi l gade m se voye l voye. Alò fanm nan esplike m, fanm nan esplike m konsa ke depi l piti e konsa l ye, ke l gon nèg li te renmen anpil, se nan bagay sa l pèdi nèg la. Nèg la al manje nan restoran avè l, nèg la chita anfas li, epi fi a ap gade nèg la, epi nèg la ap gade fi a, epi se dechay k ap sot nan bòbòt fi a. Men fi a se pa cho l cho konsa non, s on maladi l genyen l toujou ap mouye. Donk fi a fè m konnen lòt jou m kwaze avè l, li fè m konnen l desann nan sikilasyon, l achte on plak li met devan koko l, li make fermé pour inondation.